Hi guys, bienvenue sou YouTube channel mwen an ankò. So jodi a jan nou ka wè a la, nou back pou yon new video. Video jodi a rele Who knows each other better? So, video a se ke nou chak la ap genyen yon asyèt plastik nan men nou, epi n ap genyen yon kwim, jan nou kapab wè an la. So, youn ap poze lòt kesyon de tèt nou, depi lòt lan pa reponn li byen, so n ap jis pran krèm nan, nou flite l nan asyèt la epi nou plati l nan figi lòt la kòrèkteman. So. Guys, guys, pa bliye al abòne, subscribe, like, comment. Stay tuned for the video. Guys, so kounye a n ap kòmanse ansanm avèk videyo an. Kiyès k ap kòmanse anvan? Non, ou menm. Les femmes d'abord. Ok. So, premye kesyon m gen pou ou. What's the first thing I do when I wake up? So, sa vle di, ki premye bagay mwen fè le maten lè mwen fèk leve? Now you text me? No. Yeah. Ou pa menm priye, ou just leve ou text mwen. Men m toujou priye, men sa pa premye. Eh? Non. Oh, really? Non, premye sa m fè, m ouvri je m. You dumb, you dumb. You dumb. You dumb. Sa pa menm konte, sa pa konte. Yes, sa konte, sa konte. You dumb. Sa konte. Sa pa menm konte. Ki bò w vle l? Twonpe w. Ki bò w vle l? Yo, sa pa yon kesyon. Ki bò w vle l? Yo, you play too much. Ok, ok. You play too much. Hey, ou mele. Ou mele. Ok, men. So, ki ane m te graduate? Kòman ki ane w te graduate? Ou pa, non, ou pa. M di w sa deja. M di w sa deja. Kòman graduate lan? Ki ane m te pase lè m te konnen. Wi, m te di w sa. Ou pa t di m sa? Wi. Ki ane m te jwenn bak mwen? Talè. Talè? 2000. Non, men w pa t di m sa, non. M te di w sa. 2000. 2018. 2018! You're cheating. Non, paske m jwenn li an. Sa pa anyen, sa pa anyen, sa pa anyen. Ok, dezyèm kesyon an. Oh non, sa li konnen l. How many kids do I want? Yeah, it's deux. Sa fasil. Plis fwa w pa t di sa nan dènye videyo w te fè. M te gade. Ki manje m pi renmen manje? Ki manje w pi renmen? M pa konn ba. Kòm ou, ki manje ou pi renmen manje? Tout manje ayisyen renmen manje yo, diri. E, wè sou sa l. Wait, wait, wait. N ale. Wait, diri. Ou deja mal kòmanse. Ok, ok, ou pi renmen manje ble. Ble? Oh! M genlè touye l nèt. Byen, ban m netwaye w. Ou vle jwe avè m? Ann ale. Bèl. A p ap bave nan videyo a. Ok. Twazyèm kesyon. Do I like curly hair or straight hair better? Èske m renmen cheve curly oubyen cheve ki, konn jan yo di l la? Curly hair. Curly. Excuse? Curly. Pa vin vòlè la. M konnen tout w ap eseye fè curly hair. Ok. Ou gen sa. So, pa fasil. Ki koulè prefere m? Blue. Bleu. M ap ba w ti kesyon fasil. Ok. So, ki flavor ji ke m pi renmen? Yes, ki flavor? Arete, hein. Tout ji e ji, hein. Non, gen yon flavor m toujou di m pi renmen. M ap tann ou. Ki flavor juice ke m pi renmen? Èske ou fè l deja devan m? Like, ou di m sa deja? Yeah, tout moun konnen. Tout moun ki close mwen konnen. Eben, tout moun ki close ou, eben, mwen pa close ou. Fè vit. Strawberry. Excuse? Strawberry? Sa k strawberry an? Ji ou di, hein? Atan. Wi, men pa strawberry. Wow! Atan, atan. Wow! A w ap triche. Wow! Fè vit, wi. Men, e ji mix ou yo la? Ki, non. Antoulèka, w gen twòp chans, e pa bòlèt m vin tire avè w la. Ah, w ap vòlè. Ki ji ou pa konnen? Ou bwè pwa? Atan. Oranj. Yeley! Ou pa, ey, ou pa menm konn bwè ji oranj devan m. Yeley! W ap vòlè. Oranj. Ki peyi m plis anvi vizite? Ki peyi ou plis anvi vizite? Ki peyi m plis anvi vizite? M pa t konn bagay sa non. Ou pa t konn kisa? Ou pa t konn kisa? Ki peyi m plis anvi vizite? Ki peyi ou plis anvi vizite? Yon peyi ki rele Vietnam. Non, m di w m ta renmen vizite. M pa di w m vle plis vizite. M pa konnen. Ale. Bon, m p ap egzajere mentnan. Ou pa konnen? M pa konnen. Adje. Kanada. Ok. Ok, Mister Canada. Ou menm kounya. Kounya ou pral di m kiyès ki atis prefere m. M ap tann ou. Bon, plen atis. Kiyès prefere m? Ok, just on tip. On fi, on gason? Kòman on tip? On fi, on gason? On fi, on fi. E pa madanm ki sanble avè w la la? M p ap pale w de ayisyen non. On fi. Li pa ayisyen. Li pa ayisyen. Yes. M gentan bo twòp poul e pa bòlèt m vin tire isi a la. Hein? Anplis ou pa menm konn tande lòt mizik devan m. M konn tande sèl mizik kreyòl yo. Wow. Ok, bon m di w, tout pandan semèn sa e li m ap tande. Men w pa janm Non, m di w, m di w twòp. Men w pa menm di m non l. M di w twòp. Sa pa menm konte. Antou, wi li konte. Sa pa konte. Ou pa menm di m non l. M pa di w non l e men m pral di w non l kounya. W ap vòlè. Ou vle konn non l? Li rele Sya. Sya. Ok. Sya, Sya, Sya. Sa k fè mizik. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Sa k di. Sa k toujou mete wig bare figi l lè l ap chante a. W ap vòlè. Ou pa janm di m sa. Anplis semèn sa ou kòmanse koute l. Kilè gentan atis ou la? Excuse. Semèn sa m kòmanse koute l. Dat m konn pi fò chante l yo. Antoulèka sa w ap di m nan la pa gade m. Ou pa reponn le kesyon. Je te bouffe avec le la, le L apostrophe crème. Ki gwoup m plis renmen koute? M konnen l wi. Gwoup ayisyen. Wait, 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 wait. Harmonie. Wi e li menm. Ou gen entènèt? Tape Harmonie. W ap wè kisa y ap ba ou. Non, non m te konn gwoup la. Ou te di m li non. E pa li ou gen plizyè mizik sou telefòn ou an? M gen anpil mizik sou telefòn mwen. Ebyen wi. M bliye non an, men m konnen l. M jis bliye non an, men m konnen l. Ou konnen? Wi. M konnen l non. E pa yon gwoup deyò, e m ap pale gwoup legliz. Kòman gwoup legliz? Non men ou te mal fòmile kesyon w lan. Antoulèka m pa konnen si e gwoup legliz. Ok, gwoup deyò. Ebyen wi, sa m te di w la. Kòman l rele? Ebyen li gon non m jis, ou konnen m pa tèlman tande mizik ayisyen sa yo. Gwoup Amoni? Non, m pa konnen li gon lòt non men m pa ka sonje, men m konnen l. Men m bliye! Men m toujou jwenn kesyon an, m jis bliye non an. Ou toujou jwenn kesyon an? Ou wè kiyès m ap di w la. Mwen m koute Amonik. Mwen koute Amonik. Amoni! Non. Ok, kounye a kesyon pa m. Ap vin pran pòz ou. Te, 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 te. Sa e dènye kesyon an? Men wi. Non, pa m nan dènye an. Ok, guys, sa se dènye kesyon an pou nou fini. Men arete. M konnen w pral vòlè. Dènye kesyon an se, kilè nou te ale nan dine premye fwa? Ki dat la? M pa di w dat la, but like, m ka di w mwa. Non, dat la, m bezwen, m pa bezwen mwa. Pa enkyete w, menm si w guess li wrong, m p ap ba w anpil. Non, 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 mwa. Non, dat la. Mwa. Jou an. Oh, ok, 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 ok. Men sa fasil. Men anivèsè m. Waw! Non, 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 atann. Non, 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 non. Atann. M pa t la. Waw! Menm pa. Waw! Atann, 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 atann. Twòp atann. Pu. M p ap ba w anpil. December. M mande w dat la, ou jis di m December. December. M di w m ap ba w mwa. Non, m di w mwen menm m pa mande w mwa. M ba w mwa. E mwen k ap, ou k ap poze kesyon oubyen mwen? W ap triche, w al sou Snapchat pou al gad dat la. Non, non, kot Snapchat? E sou Snapchat ou wè m ye la? Talè m fèk wè sou Snapchat. Non, m pa t al sou, m pa gen Snapchat sou telefòn sa. Lòt telefòn nan. Ah! Vire figi w. Arete! Vire! Arete! Non, m p ap ba w anpil. Arete! Men n ap pran a de. N ap pran, N ap pran a de. Ou vle m ba ou l de fwa? Deja talè m pa ba w pou pa m, mwen pa t menm byen reponn nan la. Non, ebyen m di w, m p ap ba w sa anpil. Manje l. Men stop nan man. Ah! Ou mèt fini kounya. Ben, guys, m swete ke nou renmen ti video a. Non, pa fè sa. Pa bliye pou nou pase abòne avèk channel lan epi pou nou like li. Kòmante anba video nou. Si nou ta vle nou fè yon challenge pou nou ankò, nou mèt kòmante, di ki video nou ta renmen nou fè. So, jan nou wè an la. Tout figi nou. E talè, talè, talè. Ou triche. Ou pa menm banm dat la. 26 desanm. Manti. Pollo Hermano. M konnen, m konn restoran, men like. Guys, guys. L ap manje. Ok, so, m ap voye nou ale, m ap di nou mèsi, yon gran mèsi, ansanm avèk tout moun ki abòne ansanm avèk channel lan deja. Epi m ap di ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann pou fè sa? So, n ap di w babay pou yon nouvo videyo ankò. A la prochèn! M renmen nou anpil!